paske nou menm te gen yon gran gèt te gen depi kèlke tan. Kounye a nou menm, san Leta pa ban nou kòb, san Leta pa pale ansanm avè n, nou wè twòp moun mouri sou konsyans nou, nou menm nou chaje fè lapè. Kounye a Leta li menm, e pou Leta pran reskonsablite l. Imajine w byen, w ap wè nou menm nou fin fè lapè sa, pou Leta kite wout la bloke konsa, pou yon moun ap sot Kafou pou l ap fè 4 èdtan, 5 èdtan nan wout. Sa pa fè sans. Ebyen nou menm nou te pran lari a la pou Leta pran reskonsablite l. W ap wè yon ti lapli k tonbe la, gad fatra k gen sou Bisantnè a la, gad fatra k gen nan Matisan. Tout Dèlma, gad fatra k gen. Wi, men Izo, gen anpil moun k ap di ke lapè sa se lapè pèpè, e lapè konn fèt deja, men sa pa rive e rete, men lapè sa li menm, kisa w ka di moun yo? Bon, moun yo la, moun yo ka di sa yo vle, paske sa k nan tèt moun nan li gen dwa lage l. Men m pa kwè sa. M pa kwè sa. Li tou, menm si l te lapè pèpè, 10 jou lapè e lapè. 10 jou lapè sa pa konn konbyen moun ki t ap gentan mouri. Men Izo, ki mesaj ou genyen pou moun ki pral nan sid, moun k ap sot nan sid, e notamman moun Matisan, Fontamara, moun twazyèm nan, ki mesaj ou gen pou yo? Bon, moun k ap pase nan twazyèm nan, moun ki pral nan zòn sid la, si e kòmsi pa bal, si l panse y ap pran bal kòmsi pou yo mouri, yo mèt pase. Si yo panse kòmsi se bal y ap pran, yo mèt pase. Paske nou menm nou pa chwazi pou moun viktim ankò. E donk sa se yon lapè dirab? Bon, m p ap di lapè dirab paske m pa.